Jodi a mwen yon konsèy m ap pote pou ti mesye ki nan HMI yo, nèg sa yo ap plede fè moun abi menn. Gon pil ti pwomotè Ayiti ki nan geto k ap mal viv, pandansetan nèg sa yo menm ap byen viv akoz de ti mesye ki lan geto yo. Nèg HMI sa yo pa ede nèg yo fè anyen. On pil gwo atis, lè yo bezwen monte, lè yo bezwen videyo fè view, yo jis voye l ba ti mesye pwomotè yo ki nan geto yo, epi videyo ap fè hit, epi lè videyo yo fin fè hit, epi sa yo menm yo fè, sa yo menm yo fè, yo monte vit sou ti mesye sa yo. Men sa pa fè sans mesye. Si nou ka rive o somè, epi lòt ti mesye sa yo menm ki lan geto a nou pa ede yo, li vrèman pa fè sans. Sa se abi li ye. Si nou gwo atis jounen jodi a, se gras a ti mesye sa yo. Fò nou fon jan avè yo, paske nèg yo ap viv Ayiti. Gen lan nèg yo ki bezwen mete yon viza pou y al Sendomeng, yo pa ka mete l. Gen lan nèg yo ki bezwen mete yon bon tenis, yo pa ka mete l. Pandansetan nou menm, gras a yo menm, videyo ap fè siksè. Videyo nou ap fè siksè, epi kounye a yo menm, se yo, yo menm ki ede nou an, se yo k ap soufri. Men sa pa fè sans mesye. Di yon mo pou ti mesye sa yo. Se konsa nan nou menm n ap wè travay n ap fè an, Bondye ap beni l. Paske nou fè nèg yo twòp abi menn. Lè nou bezwen nèg yo nou mache nan tout geto pou yo fè, pou yo poste videyo nou pou nou sou tout rezo yo, pou yo pwomot videyo nou pou nou. An aprè lè nou fin fè siksè nou pa menm wè yo menm. Sa pa fè sans. Nan HMI la gen twòp nèg k ap fè nèg soufri. Sa pa bon. Sa pa bon. Gen twòp vye fake nèg nan HMI la ki pou ta tonbe paske nèg sa yo ye abi ap fè ti pwomotè Ayiti k ap fè, k ap eseye chèche lavi yo. Ede nèg yo. Ede nèg yo epi nou menm n ap jwenn plis moun follow nou. Lè sa, plis moun ap wè n ap fè yon pi bon travay.